Zanmi telespektatè ki branche n toupatou nan mond lan, nou di yon gwo bonjou, bonswa a nou tout, sa depan nan lè w ap tande jounal la. Nou pa m se jounalis sa ka lakay w, jan w ap gade a la, tout ekip la mobilize, nou gen sou tab teknik la avèk nou san benyen, kameramann nou nen frèt. Ankò yon fwa, nou pa m se jounalis sa ka lakay w, nou gen avèk nou sou panèl la, jounalis Ti Grenn Fanm. Bonswa Ti Grenn Fanm, bonswa Nen Frèt, bonswa sa ka lakay w, byenveni nan jounal la. Bonswa sa ka lakay w, bonswa Nen Frèt, bonswa San Sousi, bonswa oditè oditèz nou yo, byenveni nan jounal maten ak aswè a. Mèsi anpil Ti Grenn Fanm, mèsi anpil oditè oditèz nou yo ki deja branche la pou gade e tande jounal la. N ap pwofite di ou pa bliye ou sou jounal Fèzè Entènasyonal 90 pwen tripotay. N ap pran yon ti poz, n ap tounen pou nou vin devlope pou ou jounal la an gwo e an detay. Premye pwen n ap devlope nan jounal pou maten ak aswè a, nan peyi Brezil, kote gen yon mekanisyen ki ansent madanm li, lè pou fi sa te akouche, li te jwenn anpil difikilte. Lè li te resi delivre, li te pouse yon blòk motè Isuzu, 4 kawotchou, san oubliye 2 galon gazolin. Dezyèm pwen n ap devlope pou ou nan jounal la pou maten ak aswè a, yon kout pye cho cho nan peyi Dayiti, kote yon avyon te vole soti nan ayewopò entènasyonal la pou l te pran direksyon Lèzetazini. Pandan yo anlè a, avyon an pran pàn gaz. Pandan avyatè a ap desann pou l te mete gaz nan avyon an, pye l glise sou yon bout fig, li tonbe anba. Menm tan an tou avyon an pa t pran tan pou l te eksploze, malchans pou moun ki te ladan l yo, yo pa t mouri, men yo ta transfè nan gran simityè de Pòtoprens. Sakalakawèl, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè, ok. Nou retounen aprè poz lan mezanmi nou retounen back ok Twazyèm pwen nap devlope nan jounal pou maten ak aswè an toujou nan peyi Dayiti opozisyon pa sispann kriye viktwa kote Moïse Jean Charles ta deklare avan minustah ak kolera te marasa men kounya se Jovenel ak kowona ki se marasa. Katriyèm pwen nap devlope pou ou nan jounal la, gwo gwo nouvèl cho cho toujou anndan peyi Dayiti kote lèks prezidan René Gracia Préval voye yon gwo mesaj bay prezidan Jovenel, li di prezidan Jovenel kontinye fè sa w vle anndan peyi a, kontinye bay pèp la manti men yon sèl bagay gason pa m mwen pa ta swete ou vini nan pozisyon sa kote m ye a. Li pwofite di ansanm avèk Jovenel Moïse kote m ye a m trè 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 byen pa gen okenn pwoblèm yon sèl ti pwoblèm mwen genyen mwen gen yon ti pwoblèm manje m pa gen posiblite pou m fè manje lè w ap vini kote m ye a paske sanble w ap vin jwenn mwen vini avèk yon sak chabon tou limen pou mwen. N ap pran yon ti poz pou nou tounen ansanm avèk ekip spò lan n ap tounen talè. Toujou aktyalite nan spò a mezanmi nap fè w konnen kote ayè lekip Brezil la te tonbe fas avèk Larjantin se te 4 gòl a 0. Nap pwofite di ou yon gwo gwo deklarasyon pa fèt pa Leonel Messi, yon gran jwè ke nou tout konnen. E Leonel Messi fè konnen ke li toujou kontan lè ke Lajantin ap jwe fas avèk Brezil, li toujou santi l nan po li, men li genyen yon sèl ti pwoblèm lè lap jwe fas avèk Brezil, depi balon nan pye l, lap kouri, kaka kenbe l. Toujou toujou nan menm pati spò lan, bagay sa ankò se yon bagay ki ekstrèmeman grav e grav kote Di Maria toujou anndan lekip Lajantin nan ta deklare li menm li konn rankontre menm sitiyasyon sa fas lè l ap jwe avèk ekip Brezil la men tout desizyon pa l li genyen se bat kaka. Zanmi oditè, oditèz nou yo, se la nou mete fen ak jounal la ak tout pati spò lan. N ap pwofite di w pa bliye abòne, pataje, like, aktive klòch notifikasyon pou chak videyo nou lage pou w ka gen chans wè li. Se te zanmi w jounalis Sakalakawèl avèk ti grenn fanm ki sou panèl la. e ki toujou la pou prezante w jounal la. Nou toujou di w ekip la mobilize, nou gen dan kouri san sousi, kameramann nou, tab teknik nou rèd e byen branche. Pa bliye abòne, pataje, like avèk zanmi w, fanmi w pou yo kapab toujou wè jounalis Sakalakawèl. N ap di w ret branche pou twazyèm sòti jounal la k ap sòti pou ou lòt semèn. Tchaw!